On salopri tankou Laplanta, on manje kaka tankou Laplanta, djòl santi tankou Laplanta, kwachòkò tankou Laplanta, se on nèg nou ta sipoze rejte nan sosyete ayisyèn nan. Sa w di m la a? La. Derry TV. La, m pral rantre nan bon sans tèm nan. Men ki pwoblèm m gen a misye? M pa gen pyès pwoblèm a misye, m bat bravo pou misye paske se yon nèg, malgre nivo sipèsta k nan tèt li, li pa etidye pou l ap fè sa l ap fè a, e sa k fè l ap fè l mal konsa. Misye pral kraze peyi a. Malgre nivo sipèsta k moute nan tèt djòl santi a, kwachòkò a, manje kaka a, manje chen nan lari chen, e pa nenpòt chen non, chen pouri kwabosal la, Laplanta djòl santi. Dènye moun, rès moun, so m bat bravo pou li paske l gen kouraj pou l retounen nan tchòk malgre l t ap pale nèg tchòk mal. On nèg ki nan sosyete, ki pran pitit li, ki di pitit li madivin, o konya manman w madivin koko santi. On nèg ki di pitit li chawony, bouzen, on timoun ou konnen yo vyole. Pou kanpe nan nivo sa a. Si se te yon lòt moun, m pa t ap gen pwoblèm. Paske mwen menm, lè yon moun atake m, mwen m ap di w betiz. Paske mwen menm, ou konn ki pi gwo pwoblèm ayisyen? O, o, se medsen m ye, m pa ka pale mal. Bon, okontrè, se ou k pou pale mal menm. Alafen menm l ap di medsen sa se yon medsen k frekan anpil wi. Men alafen y ap met medsen devan non l. O, se medsen m ye, se enjenyè m ye, so, menm lè moun y ap pale m p ap okipe yo. Ba, ou wè ayisyen menn, kot ayisyen foure bwa a nan mouda w, pran bwa k pi long ou foure l nan mouda l tou byen fon. Nan gyèt manman nou, chawony. Kou w wè ayisyen an pran bwa, pase wè si l pran bwa l foure l nan mouda w, ou kaka k ap sot nan mouda w la, ou pa fè l manje l. Ou konn sa l pral fè kounya a? Kounya a l pral pran poto pou l. Ou konprann? Si w wè Ayisyen pran bwa l foure nan mouda w pandan kaka ap sòti, w pa pran kaka w fè l manje l tankou laplanta k ap manje kaka. Ou pa fè l konsa, lòt fwa ou konn kisa l pral fè? Ou konn kisa l pral fè lòt fwa? Lòt fwa, lòt fwa, se yon poto pilòn ke l pral pran pou l foure nan tou mouda w. Pa gen tit, paske moun ki pou renmen w ap konprann ou. Moun ki pou renmen w ap konnen ou fòme nan a san menm jan ak tout moun, ou fòme a santiman menm jan ak tout moun, ou gen san k ap sikile nan venn ou menm jan ak tout moun. Lè moun nan pike w, fò w pran kouto a pou pike chawony lan tou. Mwen, m pa bezwen yon moun mèt di misye pè ap, men sa, yon nèg malelve l, wi m malelve. Paske se pa lekòl, sa k pi difisil la m fè l nan lavi m.